rele Reine des cheveux, se yon dam ki trèt anpil. E se jodi a m wè kòman Ayisyen pa moun. M ap gade m wè wi, wi, Widiana, congratulations, felisitasyon. Antanke yon jèn fi ki gen yon move renome, men ou fè yon bèl bagay. Anpil moun p ap share sa w fè a paske si se te Vaseline nan, yo tout t ap kouri share li. Men la, se yon bèl studio ou ouvè la, w ap fè ti kòb ou pou peye bil ou, tonnè kraze m, yo p ap share li. Ou konprann? Yo p ap share pòs ou. Paske si se te Vaseline nan ki te gaye nan Facebook lan, yo tout. Jodi a m wè kòman male Reine des cheveux. Menm si ou te vin joure m, I don't care. M wè nan ki nivo ou trèt, ou ipokrit. E ou konn sa k fè ou p ap fè Fed sa w fè a la? Se paske ou konnen Fed gen yon lame nan mouda l, ou konnen si w fè li, y ap lage nan mouda w. E sa k fè w p ap fè l. Tifi an te konn fè pwomosyon pou ou. M konnen se biznis ou. Men ou vin montre ipokrizi an twòp. 3 jou de sela mwen wè videyo Widiana sou paj ou. Ok, m pa konn si w fèt mete 3 jou. Si tifi an fèt ouvè yon studio, menm si ou gen 2 3 Sendomeng, just di l felisitasyon. Paske l p ap fè reklam pou ou ankò a, li fè ti afè pa l pou bagay. Kiyès ou pran? W al pran ti bouzen TikTok lan kòm anbasadris pou mete l anfas Widiana paske ou wè li te gen pwoblèm avèk Widiana. Sa vin montre kòmsi ou gen gwo kè. Sa vin montre kòmsi ou trèt. Ou ta toujou vle ou se bòs Widiana pou ap bay 100 dola chak jou. Ou vin montre kòmsi ou ta vle se ou pou ap ba l yon ti cheve pou mete nan tèt li. Ou pa ta renmen pou li menm pou l gen studio pou moun vin fè zong ni, vin achte cheve. Ou pa ta renmen sa. Ou pran ti fi an, ou vin mete l anfas li paske ou wè nan moman la, li anfas li. Ki moun ou ye? Ki moun ou ye? Mwen menm fò m te pale. M te fè yon kòmantè anba bagay ou an, mwen moun yo t ap joure m, m di mwen menm m gen paj pa m m ap monte. Ki moun ou ye? Ou montre kòmsi se ti 100 dola a, ou konn ba li le mwa men 200 dola m pa konn kòman w konn peye l, m pa konnen. Avèk ti grenn cheve ou ta vle se tou, kòmsi pou l toujou fè l pou ou. Piske li vin fè ti studio li avèk ti mennaj li oubyen mari li, pou l fè ti kòb li Sendomeng di, pou l fè ti kòb li, pou l ede tèt li, pou l sispann fè yo ranse ansanm avèk li, pou l se yon boss lady, ou konprann, pou l p ap veye dyaspora jan moun yo ap di a, paske depi l gen ti kòb li, ou pran tifi a. Tifi a pa menm gen popilarite sou Facebook menm. Se pandan ti bagay sa vin pase a la, anpil moun, li te gen followers sou TikTok, men bagay la vin fè ekwo. Se pandan bagay la, ou vin pran l kòm anbasadris. Sa k fè sa, se ti studio Widiana mete deyò a, tèt ou gentan gwo. Tèt ou gentan gwo. Machè ou vrèman raz. Antanke yon moun k ap fè biznis lontan, ou gon stil kokorat lakay ou. Ou pa yon boss lady non, ou s on kokorat. Wi cheri. Ou s on ti kokorat lavi an bay chans. Wi. Ok, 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 ok. Tou konplet ap pote. M ap vini, mami. Fè bizou mwen. M ap vini. Yeah, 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 m ap vini. Ou konprann? Ou vin montre kòmsi ou s on moun ki... Ok, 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 ok. Lavi a bay chans pou gen degouden, men an reyalite vrèman vre, ou still, e kòmsi jan mizik lan di an, e kòman mizik lan di ankò, menm si se kana w ye, menm si w vole, pye w toujou gen ma labou an. Enben, an bon reyalite, ou konn sa l vle di? Menm si ou gen yon 2 3 dola, ou gen plizyè biznis, men ou still gen yon sans kokorat lakay ou. Paske ou pa vle lòt moun pwogrese, ou toujou vle se moun, e se ou k pou boss lady. I don't care moun vin joure m. Men si yon moun an reyalite, li wè, menm si moun nan vin, oh, se biznis moun nan, paske mwen menm, mwen menm, m pa fan, m pa kòmsi se yon moun, m pa gen pwoblèm avèk, wi, wi, Widiana, m pa gen pwoblèm ansanm avèk li. Men, antanke yon jèn fi parèy mwen, mwen wè reyalite a. Se pa paske kòmsi, whatever sa w ta gen avèk Widiana kòmsi ou vin montre kòmsi ou pa vle l fè, ou pa vle l pwogrese, ou pa vle l gen studio a, ou vin pran tifi a, ou met anfas li. Moun ap vin, oh, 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 moun nan gen biznis li, li ka pran nenpòt moun pwomote l. Ou wè sa l fè? Ou wè sa l fè? Wè, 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 wè kòman timoun nan klere, wè. Mommy, I can't see. Mommy, I can't see. I see the thing. M touche tèt ou, ou detrese l, Juju. Juju, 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 kite m fokis nan sa m ap di a. M pa bezwen konnen se yon moun ou rayi. Wi, wi, Diana, m pa bezwen konnen. Men timoun, si w ap gade byen, kòmsi ou wè, anpil Ayisyen pa renmen ou pwogrese. Gen laplipa, pou m pa di tout, laplipa nan Ayisyen, yo ta renmen se yo menm k ap ba ou. Otomatikman, yo wè kòmsi ou ta vle bay tèt ou, ou gentan bagay. Kote? Ou gen plizyè biznis, ou gen Ayiti, ou gen konbyen Sendomeng. Ki pwoblèm ni genyen si moun nan ta ouvè yon ti studio, podyab malerèz la ap fè ti efò. Ou gentan pran ti fi a, ou vin mete anfas li. Pa fè sa, Juju. Ala kale wi manman. Ou vin mete l anfas li. Li te gentan anbasadris. Manti. Ti fi an, ou, 3 jou m wè, al gade videyo a, 3 jou m te wè, ti fi an ou te gen videyo, wi, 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 Jenna sou paj ou. Machè, ou parèt lèd. Ou vrèman lèd. Bon, nan nivo w ye a, ou pa bezwen ap fè ti tenten sa, anpil moun gentan konnen w. Ok? Ou pa bezwen ap chèche ti anbasadris ankò, fè tenten. Lè pou te fè yo, yo pase deja. Ti bagay sa ou fè a tout moun gentan wè se avèk Wildiana ou bezwen kanpe anfas. Men w kokorat anpil antanke yon moun ki nan biznis. Mwen menm depi lè m moute nan Facebook la an 2017, m te konnen w te gen biznis Ayiti. Ou menm ansanm avèk, kòman, la Casita. Kounye a la sa vle di ke ou nan biznis lontan. Bay ti pitit la chans li non. Paske li vle bay vi l yon lòt direksyon. Ou pa ka bezwen kanpe anfas li. W al pran ti bouzen TikTok lan pou vin kanpe anfas li. Ok? Pou valè lòt ti medam ki gen nan sinema anpil moun konnen, kòman fè w pa pran yo? Kòman fè se li menm ou pran? Paske w konnen nan moman se li menm ki te kanpe anfas Wi, Wildiana kounye a la ou ba l kòm anbasadris. Tifi a ap toujou pran li paske tifi a bezwen poutèt li bèl. Kite mele l, tifi a Sendomeng tou fè l kado 200 dola ameriken, l ap byen fè l byen, ti tèt li ap bèl. Li pran l paske li wè son boss lady kokorat ou ye. Son boss lady kokorat ou ye. Li pran l, ki moun ki ta jwenn yon posibilite. Men machè kokorat, si moun pa vle, pa di w sa, mwen menm mwen di w sa. I don't care, ou vin joure m. Oubyen yon moun ou ta vin di sa m fè a, oh se biznis li genyen. Ou egoyis, ou egoyis. M pa menm di trèt non, ou egoyis, ou pa vle moun avanse. Ou wè whatever moun ki anba w la, si yon moun ta smart, whatever moun ki anba w la, ou p ap janm vle pwogrese tou. M pa konn pou sè w la, kòm se fanmi w li ye. Whatever moun ki anba w la, sa w wè w fè Wildiana jodi an. Whatever moun ki anba w la, ou p ap janm dakò l pwogrese. W ap toujou vle l pou ret anba. E m di w sa k fè ou p ap ka fè Fed li, sorry guys si m nonmen non Fed, paske mwen se yon fanatik li tou. Sa k fè mwen site non paske mwen konnen li avèk li. Sa k fè ou p ap ka fè paske ou konnen lame Fed yo ap lage nan mouda w. Se sa k fè ou p ap ka fè li. Men apre sa cheri m nan, ou ta fè l menm bagay la tou. Ou konprann? Antouka se sijè sa m te vle vin pran timoun. Si nou wè, si nou konprann n ap wè. Epi moun k ap vin di konsa ke o se biznis li genyen an, that's bullshit. Ok? Se pa ankenn biznis li genyen. Se pou kanpe anfas. Wi, wi, yes, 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 yes. Yes. Epi ka kanpe anfas ti pitit lan. Ki, ok, ok, ok. Manman, manman cheri pou ou. Ok, vrèman fè, voilà. Epi kanpe, epi kanpe anfas Wildiana ki ouvè ti studio la jedi an. Se sa k fè li pran ti fi a. Ok, timoun. Antouka, Wildiana cheri avèk tout kè mwen, paske lè yon fanm ou se yon fanm ki endepandant ou ye cheri, nou ap fè ti biznis ou, e m ta renmen biznis lan li pran pou moun yo vin sipòte ou. Wè, wè, wè cheri, m gen pou m al Sendomeng an desanm, si Bondye vle. M pral nan pa Blonde lan. Si se cheve m ap fè nan pa Blonde lan, m ap bay Blonde love la, epi ou menm m pral fè zong mwen nan men w pou m ba w love lan. Ou konprann? Pou m. pou m ba w love lan, paske ou se yon jèn, apre tout sa k pase ki gen move renome, men ou chwazi fè vi w yon lòt fason, ok? So, mwen menm m ap felisite w anpil, paske chak jèn m wè ki ka fè degouden pou kont pa yo, yo pa bezwen yon dyaspora, yo pa bezwen yon moun, mwen felisite w, ok cheri, a tout kè m. E m p ap ba w manti, tout sa ou poste yo, menm si m pa ka poste tout, men m ap poste sou paj mwen. Ou konprann timoun? Moun k ap vin pran pou fi a, so se pou nou wè nivo volim ayisyen, kòman ayisyen egoyis, yo pa vle w avanse. Mèsi anpil, Miss Lou. Talè m ap vini, talè, wouch. Talè, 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 nivo volim ayisyen. Ou menm ki anba fi k rele Male lan. Gade sa l fè. Wi, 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 Jenna, l ap fè w li menm jan. Paske wè, erè youn korije lòt. Tout sa w wè yon moun fè yon lòt moun, li ka fè w li tou. Li ka fè w li tou. Ok, m pa bezwen konnen whatever, menm si wi, wi, Jenna te fache avè w, li pa t fache avè w, oubyen li pa t di w si l t ap fè afè l, oubyen m pa bezwen konnen, men depi w fè ti bagay sa yo, hey, ou vin parèt ti tè atè. Se yon bòs led ou ye, ou konprann? Paske yon fanm ki gen de twa biznis k ap jere, k ap bay moun travay, k ap bay jèn travay, se pa nenpòt moun. Men ti sa w fè a, ou fè ti bagay kokorat. Ou pa nan nivo sa yo ankò. Ok? Epi ki views ti fi sa ka ba ou ke sa? Ki views li ka ba ou? No matter what, wi, wi, Jenna se li menm ki te atis la, tout moun te konnen l, wi, ki views li ka ba ou? Ti fi a, la defann ti cheve l, se yon jèn timoun 20 tan li ye, li bezwen pou l fè ti TikTok li, pou vire tounen pou l ap chanje cheve l. Ou pran l, ou rele li, ki moun ki te ayen? Bon, moun nan te konn ap achte cheve 300, 400 dola ameriken. Se yon dyaspora pou l ta tcheke, ki pou ta voye ti kòb lan pou li. Bon, kounya la, w ap ba l fri. L ap pran li. W ap ba l cheve, lè fini w ap peye l. An pa t ap pran l, l ap pran li cheri. E ti cheve l l ap jere. Paske timoun sa yo vire tounen, yo sou TikTok, yo fè pip, pou y ap fè ti cheve yo. Yo pa yon boss lady. Wi, m ap vin sipòte l. Yo pa yon boss lady podyab, pou yo ta gen kòb yo, pou yo achte cheve. Yon moun ap defann ti cheve l. Si m menm la apre 15 jou la, m retire sak nan tèt mwen la. M rebò penyen m ankò. Lè fini, lè fini, lè fini ti, lè fini l ap bay moun yo fake pwen. Ok, pipi, pipi, pipi. Mezanmi, oh Jezi. Ou mèt pipi la. Epi l ap bay moun yo fake pous. A gade ti cheve ki nan tèt ti fi a, li di se yon 20 pous li ye. Alò sa pou 20 pous? M p ap kraze biznis non, men cheri, bay moun yo bon pous. Sa pa 20 pous non, sa m wè a la. Ou konprann? Antouka timoun, Widiana fèt ouvè, si w pa t konnen sa, 1200 moun k ap gade m lan, Wid ouvè yon bèl studio nan Sendomeng, m pa konn kote a, m pral mete adrès lan. Si w Sendomeng, ou se yon jèn fi parèy Wid, al ba l love la. Menm si w pa renmen l, ba l love la. Wi. Ok, ba l love la, paske li vle fè efò. Ok? Ou konprann? Ba l love la. Li pral vann cheve tou, l ap gen bèl cheve, epi w ap gen bon pous. Lè l ba w 20 pous, w ap wè se yon bèl 20 pous ki nan tèt ou. Ou konprann? Ti pitit, ti pitit TikTok la ou menm, chak 2 semèn cheri, al fè cheve. Epi make sure ke li ba w cheve long, paske m konnen cheve long ki nan tèt ou, m pa konnen, m wè l ba w ti bagay tou kout. Ou konprann? Fè l ba w cheve long, paske m konn wè e cheve long, men longè cheve w ki konn nan tèt ou, cheve long konsa konn nan tèt ou. So, si l ap ba w, si se yon anbasadris ou ye, make sure, m konn wè cheve long ki nan tèt ou. Ti bagay kout sa yo l ap ba ou, e ti bagay mizè. Fè l ba w cheve long, paske cheve long konn nan tèt ou, men longè cheve w konn nan tèt ou. Pa gen lè l ap ba w ti bagay 20 pous sa. Se bagay long pou l ba w, paske li bezwen pou kanpe anfas li, se pou pwofite l. Chak 2 semèn cheri, fè l penyen w, fè l ba w cheve. Ou konprann? Epi fè l bagay, ou konprann? You said no, this is hand. Ou konprann? Fè l ba w, fè l ba w, fè l ba w cheve long, paske se cheve long koulè nan tèt ou. Sa li la ba w ti bagay 20 pous lan. Se foli madanm nan genyen, se pou fè madanm nan depanse, bèl ba w cheve 26 pous, 30 pous, paske se yo k konn nan tèt ou deja. M pa konn wè ti bagay kout sa yo ki konn nan tèt ou. Epi bay moun yo bon pous madanm, paske sa m te wè a li pa yon bon pous, paske Widiana pral vin avèk bon pous cheve. Konprann? Li pral vin avèk bon pous cheve nan tèt li. Mezanmi, sipòte Wid, Wid pou mwen. Whatever, menm si ou te yon dyaspora, ou wè sa l pase sou nèt la. Ou wè sa k te rive l. Menm si ou se yon dyaspora, ou gen pou desann Sendomeng pou al pase vakans ou. Menm si se ti zong ou, al fè l. Menm si se ti cheve ou, al fè l. Ba l sipò a, paske li soti lwen pou l rive la. Joujou, non, Julissa, non! Ou konprann? Antouka, cheri m nan, menm si m konnen moun pral vin joure m, m pap menm okipe moun menm. Paske mwen menm sa m te anvi di an, fò m te di li, paske mwen wè ke sa w fè a se yon mouvman kokorat li ye. E m pa egri de bagay ou. Men sa w fè tifi an la, li pa bon menm. Tout moun wè anba w. E m wè w poste tifi a la, anpil moun ap pale. Mwen menm m te kòmanse pale, m wè yo vin joure m, m di non, m ap vin sou paj mwen, paske paj mwen gen 2222 moun. M ap vin sou paj mwen an pou m vin pale. Pou m vin pale, paske sa w ap fè a l pa bon. Ou son boss lady kokorat. Menm si w te gen 3 studio, konbyen Airbnb, ou son boss lady ki se kokorat, paske sa w fè a la. Ou ta toujou vle se ou k pou ap bay tifi a yon ti grenn cheve. Piske ou wè l kounya la, li ka òdè 1000 dola cheve oubyen 2000 dola cheve. Li gen studio l ap poste. Ou konprann, fè djed, fè bèl ti zong li, ou konprann. Moun ap vin penyen 2, 300 pèso. M pa konnen konbyen yo di pèso a, 1000 pèso, 2000 pèso, Sendomeng. Ou konprann? Li gen bèl mayo ki make Wildiana Beauty Salon. Ou konprann? Epi tou mari l se manadjè li, moun ap vini, y ap peye l, l ap gen, l ap fè ti kòb li. Ou konprann? Nan yon jou la, li gen dwa fè 2, 3 mil pèso. M pa konn konbyen yo konn yo di l. Ou konprann? Di sa non! Wè. Nan yon jou la, li ka fè nenpòt menm 5 a 7 mil pèso. Ou konprann? Moun ap rantre, moun ap soti, l ap bay sèvis. Ey, ti kè l ap kontan. Li pral vann ti rad, l ap fè ti afè l, ou konprann? E l gen moun dèyè li. Ou p ap kontan vrèman vre. Ou t ap kontan? Ou p ap janm kontan vre. Ou vle se ou k pou ba l 100 dola. Ou vle se ou k pou ba l yon ti cheve pou met nan tèt li pou vin fè reklam pou a tout mari l. Mwen pa ta vle pou l avanse. Trèt nasyonal. Ou se yon bon trèt ou ye. Ou pa wè, ou pran ti medam yo pou yo ba w views, kounya kou w kòmanse gen views lan la, hey, ou pa vle yo soti. Ou pran yo paske ou wè yo popilè, ou pran yo kounya la, kounya kou w wè yo vle fè afè pa yo kounya la, ou chèche lòt moun pou met anfas yo.